Sòm 36. Mechanste lèzòm ak renmen Bondye. Peche a pale nan fon kè mechan an. Li mete nan tèt li pa gen rezon pou gen krentif Bondye. Li kwè li pi bon pase sa l ye a. Konsa, li pa vle rekonèt peche l yo. Tout pawòl nan bouch li se move pawòl, se manti ase l ap bay. Li fin pèdi tèt li. Li pa ka fè anyen ki byen ankò. Li kouche sou kabann li, l ap fè move plan. Li sou yon move pant, li dakò ak tout sa ki mal. Seyè, ou renmen nou anpil, anpil. Ou toujou kenbe pawòl ou. Jistis ou kanpe fèm tankou gwo mòn ou yo. Jijman ou yo se bagay moun pa ka fin konprann. Seyè, se ou menm ki pran swen moun ansanm ak tout bèt yo. Bondye, ala bon sa bon, renmen ou gen pou nou an! Se anba zèl ou lèzòm jwenn pwoteksyon. Yo manje vant plen ak manje yo jwenn an kantite lakay ou. Bon bagay ou yo tankou yon rivyè dlo k ap koule kote yo bwè kont kò yo. Paske se ou menm ki sous lavi a, se limyè ou ki fè nou wè klè. Toujou renmen moun ki konnen ou. Toujou fè byen pou moun ki san repwòch devan ou. Pa kite awogan yo mete pye sou kou m. Pa kite mechan yo fè m kouri. Gade jan moun k ap fè mal yo tonbe non. Yo rete atè a, yo pa ka kanpe sou pye yo ankò. Amèn. Sòm 37. Kenbe fèm nan Bondye. Pa fè kòlè lè ou wè mechan yo. Pa anvye sò moun k ap fè mal yo. Talè konsa, y ap rache yo tankou raje. Yo gen pou yo fennen tankou zèb gazon. Mete konfyans ou nan Seyè a, fè sa ki byen. Pran peyi a fè kay ou. Viv ak kè poze. Si se nan Seyè a ou pran tout plezi ou, l a ba ou tout sa ou ta renmen. Remèt kòz ou nan men Seyè a. Mete konfyans ou nan li. L a ede ou. L a fè jistis ou parèt aklè tankou yon limyè. L a fè rezon ou parèt aklè tankou gwo solèy midi. Rete dousman devan Seyè a, pran san ou, tann li fè sa l gen pou l fè a. Pa fè kòlè lè ou wè moun gen zafè yo ap mache byen, lè ou wè moun reyalize tout move lide yo gen nan tèt yo. Pa fache, pa fè move san. Ou pa bezwen enève, sa kapab fè ou fè sa ki mal. Moun ki mete konfyans yo nan Seyè a va pran peyi a pou yo, men, y ap disparèt mechan yo. Talè konsa, p ap gen mechan ankò. W a chache yo, ou p ap jwenn yo. Men, moun ki soumèt devan Bondye, yo pral resevwa peyi a pou byen yo. Y a viv ak kè poze nèt ale. Mechan yo ap fè konplo sou moun k ap mache dwat yo. Y ap gade yo konsa, yo anvi devore yo. Seyè a ap ri mechan an, paske li konnen mechan an pa la pou lontan. Mechan yo rale koulin yo, y ap pare banza yo pou yo touye pòv yo ak malere yo, pou asasinen moun k ap mache dwat yo. Men, se yo menm menm koulin yo pral rache, banza yo menm ap kase nan men yo. Pito ou pa gen anpil byen, men ou mache dwat, pase pou ou gen anpil richès nan fè sa ki mal. Paske Bondye ap kraze kouray mechan yo, men l ap soutni moun ki mache dwat yo. Seyè a konnen jan moun ki fè volonte l yo ap viv, Eritaj yo la pou tout tan. Yo p ap wont lè bagay gate. Y ap jwenn tout sa yo bezwen lè grangou tonbe sou peyi a. Men mechan yo ap peri. Moun ki pa vle wè Seyè a ap fennen tankou flè savann. Y ap disparèt tankou lafimen. Mechan an prete, li pa nan remèt. Men moun ki mache dwat yo gen kè sansib, yo fè kado. Moun Seyè a beni va pran peyi a pou yo, men moun ki anba madichon Bondye gen pou disparèt sou tè a. Seyè a pran men lèzòm, li mete yo nan bon chimen, li kontan wè yo mache dwat. Si yo tonbe, yo p ap rete atè a, paske Seyè a ba yo men. Depi mwen timoun, jouk mwen vin granmoun, mwen pa janm wè Bondye lage yon moun ki mache dwat. Ni mwen pa janm wè pitit pitit li yo ap mande charite. Okontrè, moun ki mache dwat la toujou gen kè sansib pou l bay, pou l prete moun tou. Tout pitit pitit li yo tounen yon benediksyon pou lòt moun. Pa fè mal, fè sa ki byen. W a toujou gen yon kote nan peyi a pou ou rete. Paske Seyè a renmen moun ki mache dwat. Li pa lage moun ki kenbe fèm nan sèvis li. L ap toujou pwoteje yo. Men ras mechan yo gen pou disparèt. Moun ki mache dwat gen pou pran peyi a pou yo. Y ap rete nan peyi a tout tan, tout tan. Moun ki mache dwat devan Bondye bay bon konsèy. Se bon pawòl ase ki soti nan bouch li. Li kenbe lalwa Bondye a fèm nan kè li, li p ap janm bite. Mechan an ap veye tout vire tounen moun k ap mache dwat. L ap chache jan pou l touye l. Men, Seyè a p ap lage l nan men mechan an. Li p ap kite yo kondane l lè y ap jije l. Mete konfyans ou nan Seyè a. Fè tout sa l mande ou fè. L ap ba ou fòs pou ou ka pran peyi a pou ou. Ou gen pou wè mechan yo disparèt sou latè. Mwen te wè yon mechan ki te fè tout moun pè li. Li te kanpe tankou yon gwo pye mapou. Apre sa, mwen tounen vin pase kote l te ye a. Li pa t la. Mwen chache l, mwen pa janm wè l ankò. Gade moun k ap mache dwat la byen gade. Gade tout vire tounen l. Moun ki viv byen ak tout moun ap gen pitit ak pitit pitit. Men moun k ap fè mal yo, y ap rete konsa, y ap disparèt, tout pitit ak pitit pitit yo ap disparèt tou. Se Seyè a k ap sove moun ki mache dwat yo, l ap sèvi yo defans lè yo nan tray. L ap pote yo sekou, l ap delivre yo. L ap wete yo anba men mechan yo, paske se anba zèl li y ap chache pwoteksyon. Amèn. Sòm 38. Lapriyè pou mande padon. Seyè, pa pini m lè ou fache. Pa kale m lè ou an kòlè. Ou bat mwen jouk ou blese m. Ou kale m byen kale. Ou te fache anpil. Se sa ki fè pa gen yon pati nan kò m ki pa malad. Mwen te peche. Se sa ki fè tout zo nan kò m ap fè m mal. Peche m yo fè anpil. Yo kouvri tèt mwen. Y ap kraze m tankou yon chay ki twò lou pou mwen. Maleng mwen yo santi y ap koule paske mwen te viv tankou moun fou. Mwen kagou, ren m kase nèt. Tout lajounen, m ap mache tèt bese, dlo nan je. Mwen gen yon lafyèv cho sou mwen. Mwen santi mwen malad nan tout kò m. Mwen san fòs, tout zo nan kò m kraze. Kè m sere, m ap plenn, sitèlman m ap soufri. Seyè, ou konnen tout sa mwen ta renmen. Ou wè jan m ap soufri, kè m ap bat anpil. Mwen pa kapab sipòte ankò, ata je m mwen pa ka louvri. Tout zanmi m, tout vwazinay kanpe lwen mwen, tout fanmi m rete lwen mwen poutèt maleng mwen an. Moun ki ta renmen wè m mouri yo, yo tann pèlen pou mwen. Moun ki ta renmen wè malè rive m yo ap plede di yon bann move pawòl sou mwen. Tout lajounen, y ap fè konplo sou mwen. Mwen menm, mwen tankou yon moun ki soudè, mwen pa tande. Mwen tankou yon moun ki bèbè, mwen pa pale. Wi, mwen pa louvri bouch mwen reponn yo, paske mwen tankou yon moun ki pa tande sa y ap di a. Senyè, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se ou menm ki va reponn pou mwen, o Seyè, Bondye mwen. Paske mwen di nan kè m, pa kite yo fè fèt sou tèt mwen. Pa kite yo monte sou mwen si pye m chape. Mwen prèt pou m tonbe. Doulè a pi rèd sou mwen. Mwen rekonèt mechanste mwen fè. Kè m sere lè m wè sa m fè. Ènmi m yo grannèg, yo anpil. Se yon bann moun ki rete konsa yo pa vle wè m. Moun sa yo rann mwen mal pou byen. Yo leve kont mwen paske m ap chache fè byen. Pa lage m, Seyè, Bondye mwen. Pa rale kò ou dèyè. Prese vin pote m sekou, Seyè, ou menm ki delivrans mwen. Amèn. Sòm 39, Pase n ap pase. Mwen te pwomèt mwen t ap veye sou pawòl mwen, pou m pa peche ak lang mwen. M ap mete yon fren nan bouch mwen toutotan mechan yo va kanpe la devan mwen. Mwen fèmen bouch mwen, mwen pa di yon mo, mwen pa pale menm. Sa pa sèvi m anyen, mwen soufri pi rèd. Kè m te sere anpil. Plis mwen kalkile sou sa, se plis sa fatige m, mwen pa t kapab ankò. Mwen mande, Seyè, fè m konnen kilè m ap mouri. Di m konben jou ki rete m pou m viv ankò, pou m ka konnen se pase m ap pase sou tè a. Gade, mwen konte jou ki rete m pou m viv yo sou dwèt mwen. Lavi m tankou anyen devan ou. Wi, tout moun ki vivan, se tankou lafimen yo ye. Lèzòm ap pwomennen sou tè a tankou lonbray. Se pou granmesi y ap bat kò yo. Y ap anpile richès sou richès. Yo pa konnen ki moun k ap vin jwi yo. Kounye a, Seyè, sa m ap tann ankò? Tout espwa m se sou ou. Delivre m anba tout peche m yo. Pa kite egare yo pase m nan betiz. M ap fèmen bouch mwen, mwen p ap di yon mo, paske tout sa se travay ou. Tanpri, pa bat mwen ankò. Sispann kale m. Mwen prèt pou m mouri anba kout frèt ou yo. lè w ap korije moun ou pini yo pou fòt yo fè. Ou detwi tout sa yo pi renmen, tankou mit k ap manje rad. Se vre, wi. Moun se tankou lafimen yo ye. Tanpri, Seyè, koute m lè m ap lapriyè. Tande jan m ap rele. Pa fèmen kè ou lè m ap kriye nan pye ou. Mwen tankou tout zansèt mwen yo, se etranje mwen ye. Se pase m ap pase lakay ou. Tanpri, wete je ou sou mwen pou m ka pran yon ti souf avan m ale, avan m mouri. Amèn. Sòm 40. Mèsi Bondye, delivrans mwen. Mwen te mete tout espwa m nan Seyè a. Li te panche zòrèy li bò kote m. Li te tande m lè m t ap rele. Li rale m soti nan twou kote m t ap peri a, nan gwo ma labou a. Li mete m sou gwo wòch la, li fè m kanpe dwat ankò. Li mete yon chan tounèf nan bouch mwen, yon chante pou m fè lwanj Bondye nou an. Anpil moun, lè yo wè sa, yo pral pè. Y a mete konfyans yo nan Seyè a. Ala bon sa bon pou moun ki mete konfyans yo nan Seyè a, pou moun ki p ap swiv, ni moun k ap fè awogans yo, ni moun k ap bay manti yo. Seyè, Bondye mwen, ou te fè anpil bèl mèvèy pou nou. Ou te fè anpil lide pou nou. Pa gen tankou ou, Seyè. Mwen ta renmen fè moun konnen yo. Mwen ta renmen pale sou yo. Men, yo sitèlman anpil, mwen pa ka rakonte yo. Ou pa bezwen yo fè okenn ofrann bèt pou boule pou ou, ni pou yo fè ou kado anyen. Men, ou louvri zòrèy mwen yo, ou pa mande pou yo boule okenn vyann bèt pou ou, ni pou yo touye bèt pou wete peche. Lè sa a, mwen di, Men mwen, mwen vini, jan sa ekri sou mwen nan liv la. Bondye mwen, mwen pran plezi m nan fè sa ou vle m fè. Wi, mwen kenbe lalwa ou nan fon kè m. Senyè, lè tout pèp Bondye a te reyini, mwen te fè yo konnen jan ou fè nou gras. Wi, ou konn sa, mwen p ap rete ak bouch mwen fèmen. Mwen pa t manke pa di jan ou fè nou gras, jan ou fè nou gras, jan ou ba nou sekou nan mitan tout pèp Bondye a lè yo reyini. Mwen pa t manke pa di jan ou renmen nou, jan ou toujou kenbe pawòl ou. Seyè, ou pa janm sispann gen pitye pou mwen. W ap toujou pwoteje m paske ou renmen m. Ou p ap janm lage m. Kote m vire, malè tonbe sou mwen. Mwen pa ka konte yo. Peche m yo twòp pou mwen, mwen p ap ka sipòte yo. Yo pi plis pase cheve nan tèt mwen. Yo pèdi tout kouray mwen. Seyè, tanpri, delivre m non. Prese vin pote m sekou. Seyè, moun k ap chache touye m yo, se pou yo tout wont, se pou yo pa ka leve tèt yo. Moun ki anvi wè malè rive mwen, se pou yo renka kò yo, se pou yo wont. Moun k ap lonje dwèt sou mwen yo, se pou sezisman pran yo tèlman yo wont. Men, tout moun ki vin jwenn ou, se pou yo kontan, se pou yo fè fèt. Tout moun ki renmen jan ou delivre yo a, se toutan pou yo di, Seyè a gen gwo pouvwa. Pou mwen menm, se yon pòv malere san sekou mwen ye. Ou menm ki mèt mwen, pa bliye m. Se ou ki tout sekou mwen. Se ou ki tout delivrans mwen. Bondye mwen, pa mize. Amèn.